Vitiello an dirèk. Wi, bonswa a pèp ayisyen an. Se Paolo Vitiello ki an dirèk k ap pale avè nou depi Laswis. Mwen pa ka rete endiferan avèk sitiyasyon Ayiti a, fò m ba nou yon gwo kout chapo kanmenm. Fò m di nou ke revandikasyon nou finalman pase paske nou pase ase de mizè e nou voye anpil mesaj yo pa janm ka konprann nou. Mwen vle fè nou konnen ke m toujou avè nou sensèman nan kè m, ke m ap toujou kapab vini pou m pote kole avè nou. M ta vle ke sitiyasyon sa a pa twò dejenere, men se yon sitiyasyon ki ta sipoze kontinye pou tout moun ki pa konprann wòl yo, ki pa vle antre lan sitiyasyon pèp la, pou yo kapab yo menm demisyone, pou nou menm nou kapab mete yon gouvènman an plas. Paske pèp ayisyen konprann byen ke pa gen anyen ki t ap janm fèt si w pa t janm fè reyaksyon sa a. N ap voye yon gwo kout chapo tou pou Radyo Timoun ki fè yon gwo travay pandan dèzane, pandan dèzane, paske se pa bagay ke w jwenn atè konsa, se yon bagay ki fèt a tout kè, daprè mwen menm. Alò, m ap di nou, kenbe konba a byen fèm, pa kite anyen chape lan men nou, pa kite tout moun konvèti nou a yon seri de mansonj ke nou bouke pran deja depi dèzane. Fè travay pou n fè a, epi byento, n ap wè, epi ou pral wè yon seri de chanjman k ap fèt lan peyi a avèk dèzòm sensè e valab e onèt. Nous avons exactement, mwen menm, m kapab di w, m gen egzakteman. Depi 1986, m ap goumen avèk Antoine Izméry. Yo mete m deyò de fwa lan peyi a. Dezyèm fwa m soti a la, se te an 2008. Eskize. 2008, mwen soti, m pa janm ka antre ankò jiskaske nou gen pouvwa tèt kale a ki vini, ki pran peyi a an otaj, ki pa kite nou manje, l pa kite nou bwè, l pa kite nou dòmi. Li pa janm ban nou enstriksyon, li pa ban nou anyen. Men, la, nou kapab nou menm fè jistis avèk tèt nou. Mèsi pou sa m ap di nou an, e m ta swete ke nou kenbe konba, epi m fyè de ou, epi n ap retounen lan peyi nou jan l sipoze ye avèk madanm mwen e pitit mwen, pou m ka rankontre yon seri de moun enpòtan, pou nou ka pale yon seri de bagay trè enpòtan, e pou peyi a ka mache an avan. Se pa vòlè ki genyen nan lavi a sèlman. Gon seri de bagay ke nou ka etabli nan peyi a ki trè, trè byen. Nou ka etabli travay, nou ka etabli lasante, nou ka etabli edikasyon. Men, tout moun ki pase yo pa wè l konsa. Nou gen egzakteman plis ke 30 an n ap goumen pou sa. Jodi a, m wè jistis, m wè viktwa. Finalman, m wè pòt de sòti pèp ayisyen an. E finalman, m wè m ka enplante m pou m montre nou sa m te vle fè avan m mouri, pou m kite pou nou, etanke blan. Se pa tout blan ki menm, pa okipe nou, n ap wè sa. Ki fèt la sou Gran Ri, se mwen yo te konn di se Vitchelo a, n ap mache sou de Vitchelo. M chose la Repiblik Dayiti an antye, granpè m, papa m, mwen menm. Alò byen, konprann byen ke nou pa ta kapab nou menm, pèsonèlman, fè okenn tò avèk se pèp ki nous a beaucoup aidé aussi. Se sa fè nou an egzil. Se sa fè k nou an egzil. Epi, vwala, se la fen de mon retransmission en direct de la Suisse. Alors, je vous souhaite une bonne fin de journée et puis beaucoup de courage pour votre combat. Merci beaucoup. Au revoir.